Salut tout moun! M swete nou byenveni sou chanèl Sidri Officiel la. Jodi a m pot yon nouvo ribrik pou nou ki se biyografi ke tout moun prèske konnen deja kisa ki yon biyografi. Ebyen biyografi jodi a se pou yon gran rapè ke nou tout konnen deja ki se Défi Poète Révolté. Ebyen jis avan nou kòmanse m ap mande w bay videyo a yon like si w renmen ide a, pa bliye abòne ak chanèl la. Si w potko fè sa, peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou w ka resevwa yon notifikasyon a chak videyo nou lage sou chanèl la. Fè sa kounya paske se gratis ou pap peye yon goud pou sa. M ap pran ti poz n ap tounen aprè poz la. Ebyen jan m te di nou an, mwen retounen aprè poz la, mwen pral prezante nou biyografi rapè ayisyen sa ki se Défi Poète Révolté. Telemaque Rod Jivens ke nou plis konnen sou non atis li ki se Défi Poète Révolté, li fèt Pòtoprens nan lopital Chansrèl yon jou ki te 14 septanm 1991 nan site Castro ki se yon ti lokalite nan komin Dèlma a. Manman Défi Poète Révolté rele Marie Esther Louis e papa l rele Dulonc Telemaque. Défi genyen 2 gran frè, yon ti frè ak yon gran sè. Sa vle di li se katriyèm pitit manman l ak papa l. Défi fè etid primè li nan Jean Marie Guilloux e li te kòmanse fè etid segondè li nan enstitisyon Saint Louis de Gonzague kote yo ta pral arive mete l deyò nan lekòl la nan segond. Yo te arive mete l deyò se pa kreten Défi te kreten ki fè yo te mete l deyò. Dayè Défi se te yon elèv ki te fò anpil epi lè Défi t ap antre nan Saint Louis de Gonzague li pa t menm al nan konkou dadmisyon paske li te vrèman briyan nan Jean Marie Guilloux. Sa ki ta pral ba l dwa pou l antre dirèkteman nan lekòl Saint Louis de Gonzague. Ebyen yo te arive mete l deyò pou yon kesyon de prensip daprè sa rapè a fè nou konnen nan yon mizik ke li te fè avèk yon atis nou renmen anpil anpil ke yo rele Tafa ki te titre Lòt bò baryè a. Aprè li ta pral fè 2 lòt klas yo ki se reto ak filo nan Kolèj Frantz Payer. Touswit aprè etid klasik Défi te fin fè, li te antame kèk etid an chimi endistriyèl a larchitèk. Answit, li ta pral etidye syans ekonomik jiskaske li te vin entegre anfen l'ENARTS ki se École Nationale des Arts kote li ta pral grandi anpil an matirite entèlektyèl. Nan ane 2003, trè jèn pasyon pou ekriti te vrèman anbrase Défi, e li ta pral fonde premye gwoup mizikal li Apostrophe Jazz Limin avèk kòm manm Défi, Pasa ki se frè Défi, Stéphane Brutus e kèk lòt manm ki te fè pati de gwoup sa a. Nan ane 2016, Défi ta pral sòti yon mizik avèk èd Da-Lyrics ki te rele Libète Anchene. Aprè yon ti tan tou kout, Défi ta pral sòti yon lòt mizik ki te rele Reflè m e ki te tou anonse premye mixtape li a ki te rele Rèv ak Plim. Mixtape sa a ta pral sòti 31 jiyè 2016, ebyen se te kou desè, kou demèt paske se yon mixtape ki te konnen anpil siksè malgre li pat gen okenn pwomosyon pou mixtape la e Défi pat genyen ni sponsò, ni labèl ki pou te kore l pou pwojè sa. Men malgre tout difikilte, mixtape la te arive ateri. D-Fi ki se yon atis ki gen anpil anpil kouraj, li te motive e li pa t vle kanpe ditou. Ebyen li ta pral sòti dezyèm mixtape li ki te rele Bal ou Rim, ebyen Bal ou Rim ta pral dezyèm mixtape D-Fi a li te sòti 28 avril 2017. E la ankò piblik la ta pral byen akeyi dezyèm mixtape D-Fi a ki rele Bal ou Rim. Ebyen Stéphane Brutus jiske la nou te ka konsidere tankou konplis D-Fi, ebyen Stéphane ta pral deside pa fè mizik ankò, li te deside pou li bay ti tan an pito avèk legliz. Toutakou D-Fi te vin oblije repanse bagay yo pou l ka chanje estrateji, se konsa D-Fi te vin rankontre nan fen ane 2014 la, Edda Lyrics ki ta pral pwopoze l pou l fòme avèk li Powèt Revòlte ki se yon kolektif avèk plizyè rapè tankou D-Fi, Edda Lyrics ki se yon èks manm konnya, Ken FS, GAM, Enigmatic, B-Art ki se yon èks manm konnya, HD Symphony, Wellborn, MCM ak Exus ki se yon èks manm konnya epi Philippe. Ebyen Powèt Revòlte se te yon fanmi ki te fòme de 10 manm. Men malerezman 3 nan manm sa yo pa anbisyon ta pral deside pa fè pati fanmi sa ankò ki se Powèt Revòlte. Nou ka remake lè m ap site manm yo la mwen di se èks manm ebyen se 3 manm sa yo ki se Edda Lyrics, B-Art epi Exus ki se èks manm nan Powèt Revòlte kounya. Ebyen premye albòm D-Fi a ki se Kwonik yon Ghetto Youth ta pral sòti an jwen 2018. Albòm sa fè yon gwo siksè avèk yon gwo bout rap. D-Fi te fè yon gwo gwo travay, yon bèl travay sou albòm sa ki se Kwonik yon Ghetto Youth. Piblik mwen se medya m, piblik mwen se paspò m. Fraz sa a se pou D-Fi montre kijan li akòde anpil enpòtans ak piblik li ki se prensipal sous motivasyon. Philippe ki se pwodiktè D-Fi e li alafwa yon meyè zanmi pou D-Fi. Li te deside fèmen Dream Record yon fason pou yo te ka fonde ansanm lebèl Evazyon Mizik, ki regwoupe ansanm D-Fi Powèt Revòlte, Lòda MP, DAG, Ta Fanmi Solèy, Rebèl, Rotcha Rock, Lawouze, epi Dezil. D-Fi Powèt Revòlte ta pral chwazi 24 desanm 2019 lan pou li te mete deyò dezyèm albòm li an ki se Road Over D-Fi. Nan Pak Spòtif Castro Delma 33 anba lebèl Evazyon Mizik, yon albòm ki gen 21 mòso mizik sou li, tankou Zetwal yo konn etèn ki rive afòs sou piblik la, se ankò Philippe ki pwodui albòm sa a. Avèk pwojè sa a, D-Fi te arive rekòlte 500 000 goud an vi de finanse le lebèl Evazyon Mizik. E lebèl Evazyon Mizik la gen pou objektif prensipal pou ankadre jèn talan yo. Donk m ap swete D-Fi bon kouraj, san m p ap bliye di nou ke D-Fi te renmen jwe foutbòl anpil anpil. E m ap tou pwofite di nou mwen kite link chanèl D-Fi Powèt Revòlte a nan deskripsyon videyo a, al abòne ak chanèl li an ki se D-Fi Powèt Revòlte. M ap di mèsi ak ou menm ki gade videyo a jiska lafen. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou ka resevwa yon notifikasyon a chak videyo n ap lage sou chanèl la. Pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun. Pa bliye fè kòmantè, di nou kisa w panse de videyo nou yo. Tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Beng beng!